Izo pral soti yon videyo, se pa fim k ap monte. Misye soti yon imaj avèk logo l ki make Unité Village de Dieu. Se kankou se yon inite SWAT. Bagay yo anpil. Bagay yo tris wi papa. Ebyen sa k rive? Se si ke nan pil moun sa yo ki la a, gen sòlda Izo ki te deja nan prizon. Dayè poutèt sa l te kraze palèdjistis. Yè m te fè n tande son sa a. Sa di sòlda sa yo retounen pran sèvis yo. Gen sòlda oubyen gen chèf gang menm, gen nèg ki manyen zam yo trè byen, k ap batay depi lontan anndan Site Solèy, ki retounen al ranfòse gang yo t ap fonksyone. Tande peyi a. Epi men rezilta kounye a. Izo, se pa fim k ap monte. Izo prezante nouvèl inite ke l genyen. Kounye a, inite sa a, se lapolis ki konn ap fè demonstrasyon sa a. Gen 2 bagay la ki rive. Izo, misye fè sòti sa a pou l ka kontinye enpresyone, entimide lapolis oubyen fòs lòd yo. Premye bagay. Paske sòti Izo pa janm kòmsi yon bagay konsa konsa. Se yon bagay reflechi, kalkile, men se yon fason pou ka entimide. E gade nèg yo, ou wè nèg yo kanpe kòm de sòlda, de militè, ou wè nèg yo flat, se pa nèg gwo vant. E tout nèg yo gen inifòm sou yo, e inifòm ki parèt an eta nèf. E kontrèman ak sa moun yo t ap di kòmsi lapolis, non, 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 se pa inifòm lapolis, se inifòm Izo li menm bay fè pou li. E kounye la, èske se divèsyon oubyen konfimasyon? M ap gade, m wè misye prezante yon drapo la a tou. Èske w wè ki drapo t nan men misye a? M wè drapo a wi, m pa fin wè tout koulè ladan l, m wè l gen 2 koulè. M ka wè 2 koulè sa yo ki fè pati de koulè drapo ameriken tou, men m pa fin wè tout. M pa konn si l gen tout etwal yo nan men l, men m wè misye gen yon drapo. E kounye la, gade nan videyo a, ou santi Izo, menm si se yon estrateji kominikasyon pou ka entimide lapolis oubyen fòs lòd yo, men w santi misye tankou yon nèg k ap pran yon lòd. E atansyon m te di l. M te di ke, jisteman, m remake, pa egzanp, genyen yon tweet ke m pataje paske gen yon medya etranje ki pale sou sa. Men m di n sa, sa fè kèlke tan. M se premye jounalis ki di n ke Izo pran yon lòt direksyon. M di n, menm zafè kidnaping nan, se Manno misye bay jere dosye sa a. Aktyèlman, misye ap fè kontak, alò lè m t ap di l la, misye plis fè kontak, depi lè m t ap denonse kesyon anba zòn Sous Matla, nan Simonèt, m t ap pale n de zòn Maleng sou Kabarè. Mwen di n ke gen de etranje ki regilyèman debake sou lanmè a anba a. Emisyon sa yo la. Mwen di n regilyèman gen de etranje, don de Jamayiken, ki debake regilyèman sou anba a. E dayè gon lè yo te tire sou yon chaloup e enfòmasyon ke n te jwenn se Kolonbyen ki te ladan l. Izo vin itilize lanmè plis ke wout tè. Se sòti Vilaj, ale Simonèt, travèse, e nèg yo vin gon lanmou pou chaloup. Eben, kisa Izo plis ap jere? E w ap wè menm deblozay ki te pete Sodo a, selon enfòmasyon ki pataje nan epòk sa, se pa t kesyon bal vre t ap jere, se te yon kesyon de ti poud ki t ap jere. Paske Izo vin gon sansibilite pou kesyon trafik ilisit de stipefyan. M di n tout bagay sa yo deja. E kounye a, kontak Izo ap fè, ke l te isi Ozetazini, ke l te Kanada oubyen lòt kote oubyen nan lòt peyi etranje, misye ap eseye fè yon kontak pou l gen plis kapasite de koneksyon avèk yon seri de gwo mafya nan entènasyonal la. Atansyon peyi a. Ah, yo tris anpil. Ah, yo tris wi. Kounye a, men sa k pase la. Pami moun ki libere yo, genyen Dimitri Herard. Tande sa m pral di la a. Pran l sere l. Pami moun nèg Viv Ansanm yo libere yo, gen Dimitri Herard ki ladan l. Dimitri Herard se yon nèg ki tèlman enpòtan pou nèg yo, te gen yon ti bouch louvri pou konnen ki kote yo ap kenbe misye. E kèlkeswa kote yo kenbe misye a, ke l te nan baz Poul Boukannen, ke l te nan baz Izo oubyen Ze, misye se yon eleman enpòtan ke tout nèg yo bezwen sèvis misye. E fas ak konjonkti la, Dimitri Herard misye pa ka retounen al lakay li ak fasilite oubyen ap sikile nan lari konsa konsa. Misye oblije aranje l rete nan baz yo, youn nan baz yo. Dimitri Herard se yon polisye, misye se yon militè, paske misye al pran fòmasyon an Ekwatè. Misye manyen zam trè byen. E misye tou se yon vagabon li ye, ke tout moun konn sa. E si w al gade menm nan atik ki te ekri, lè yo t ap dekri sitiyasyon asasina Jovenel Moïse lan, w ap wè yo ap eksplike w pakou Dimitri fè e jan misye rantre nan yon seri de peyi latino yo fasil. Prèske de twa, chak 2 semèn, misye nan yon peyi. Pase pa Repiblik Dominikèn, pase Panama, pase Kolonbi, Meksik, Ekwatè, etc. Sa di misye gen kontak tout sa yo. Misye tèlman gen kontak, gen yon lè m sonje, gen yon foto, gen yon polisye pa erè ki voye l foto a nan lari, nan Palè Nasyonal, ke polisye a pa t dwe voye foto a nan lari. Epi nèg yo pa vle di Dimitri kiyès ki voye foto a. Misye annik pran imaj lan, epi l voye l bay yon kamarad li an Ekwatè a la segond. Yo di l men ki telefòn ki voye imaj la. Wi, misye gen kontak. Sa di misye se yon nèg ki enpòtan pou baz yo la. Poukisa inite sa nan lari? Se aprè nèg yo kase prizon an. Reflechi, reflechi. Poukisa inite sa yo Izo prezante yo jodi a, se aprè nèg yo kase prizon an? Kiyès k ap fòme yo? La sosyete ekoute. Enben, tande byen. Izo, misye parèt pwisan, men tout pwisans la se paske Leta parèt an fayans. E si Leta pa tonbe an defayans, m ba w garanti, kestyon prezante nèg ak zam, fere ak kak, viv ansanm, se yon detay. Se paske Leta pa gen volonte. Ti mesye Simo yo sifizan pou te elimine nèg sa yo si yo te vle. Nèg isi, men se pou m di w ke poukisa misye prezante bagay sa yo, Se aprè misye fin kraze prizon an. E Dimitri Herard se yon eleman enpòtan pou nèg yo. Nan kad fòmasyon, e gade nèg yo, gade kanpe nèg yo. Ou wè la se pa amatè. Kanpe nèg yo kenbe zam yo, jan yo kanpe stil yo, ou wè se pa amatè. E si w ap gade Izo nan menm videyo sa a, w ap remake misye pral kanpe pa anfas lan la a, talè, ou pral gade misye, ou santi misye se yon nèg k ap pran, k ap resevwa, misye gen yon coach. M pa di w se Dimitri, m pa di se li non. Men, Li posib pou se li. Ou santi misye gon coach avèl. Puiske misye gon coach avèl, yap bay nèg yo fòmasyon e misye kounye a li vin kanpe lame l otomatikman e kounye a sa vle di ke misye vin montre pou yon nèg rive sou li fòk li gen nan men l. Men m ba w garanti, se volonte t pat janm genyen ki fè Izo panse l pwisan konsa. E m te di sa, m te di yon lè, sa m wè Izo ap fè la k ap depanse nan teknoloji, si pa gen anyen ki fèt pou demantle misye, misye ap vin youn nan chèf gang ki plis pwisan nan peyi Dayiti. M te di sa isi a. Emisyon yo la yo anrejistre. M te di, si pa gen anyen ki fèt. Ou imajine Izo, machann, ansyen machann tonmtonm, Manno machann bega, Izo, ansyen machann tonmtonm la a nan gran ri. Men kounye a Izo gen lame e kounye a misye konpòte l an jeneral k ap pase lòd. Se paske pa gen volonte. M ba w garanti, si te gen volonte, ti mesye Simo yo sifizan pou te elimine tout nèg sa w wè la anndan Vilaj de Dye. Vwa pou swat ak lòt inite. Men kisa k rive jodi an? Lefè ke gen yon melanj, si gen polisye ki oblije ap antre nan gang, ebyen gang nan oblije gen teni lapolis tou. Ebyen se sa l ye, yon meli melo, spageti. Si gen polisye k nan gang, ebyen w wè gen bandi ki oblije kounye a vin gen konpòteman w wè kòmsi e polisye. Zo reken sa yo, majorite se pou lapolis. E pa machin nèf non yo ye. Yo, misye sèlman chanje kou bagay, ou konprann, koulè yo. Men se machin, anpil ladan yo l pran nan pakè de Pòtoprens. Anpil ladan yo tou l pran nan men lapolis, kounye a li sèlman chanje koulè yo. Ou ka reflechi, ki kote machin sa a ye? Kòm lè m di machin nan, laboratwa sa a, ki kote l ye? E gen anpil bagay nèg yo ap itilize, yo pa fabrike yo an Ayiti. Se aletranje yo sòti pou yo rive jwenn yo nan Vilaj de Dye. Suivez mon regard. Kòm jodi a m di m gon lanmou ke n jwenn pou gang, Pa gen pwoblèm, men potko gen kriye non nan peyi a. Se kounya k ap gen kriye nan peyi a. Abòne ak chanèl la epi aktive ti klòch la pou pa rate enfòmasyon nou yo. Top Info Live ap ba w bon jan enfòmasyon ke w ka fè konfyans.